Salut, bonsoir. Nou salye chak grenn moun k ap tande ti videyo sa a. Ankò nou salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Se avèk anpil kè kontan, se avèk anpil plezi ke nou apwoche nan moman sa a pou n vin fè ti pale sa ansanm avè w. Nou vini pou nou pote kèk ti konsèy. Nou pa vini pou n rete long. Yon grenn konsèy ke nou vin pote pou ou maten an se ke konn kiyès ou ye nan Jezi Kris. Konn pozisyon w, konn ki moun ou ye. Paske idantite w se sa k reprezante moun ou ye. Mwen konnen ke nou ap viv nan yon mond ki ofri nou anpil bagay. Men, yon sèl bagay ke m vin sonje w aswè a, se ke nous ne sommes pas les citoyens de ce monde. Nou pa sitwayen mond sa. Nou jis se pase n ap pase nan mond sa. Mwen konprann moman yo difisil, men konnen w gen yon Bondye ki fidèl. Se poutèt sa otè a chante, li di, Mwen gen yon bon zanmi. Non li se Jezi. Depi lè m rankontre l, amèn, li pa janm fè m defo. Se poutèt rezon sa aswè a m vin fè w sonje ke nan nenpòt sitiyasyon, nenpòt sa ke w ap going nan lavi a, nenpòt sa, moman difisil ke w prale, men toujou sonje ou gen yon Bondye ki fidèl. Mwen menm mwen fè eksperyans avèk nonm sa. E depi m fin fè eksperyans avè l, m pa janm regrèt yon jou. Li toujou la pou mwen, li pwoteje m, li toujou fè entèvansyon pou mwen nan moman ke m wè moman yo nwa. Aswè a zanmi m, fè Bondye konfyans. Ti pwoblèm sa ki devan w lan, sa pa anyen. Si Bondye te ka leve Laza ki te mouri depi 4 jou, si l te retire Danyèl dans la fosse aux lions, li te sove Chadrak, Mechak, Abednego dans la fournaise ardente, e ti pwoblèm pa w la, poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm pou li? Zanmi m, fè Bondye konfyans tande frè m. Bondye sa tèlman gou, chak fwa on moun goute l, li pa mande rete. Se moman pa w pou vin apwoche. M espere ke ti pawòl sa yo te itil ou. M espere ke w mete yo an aplikasyon. Mèsi anpil paske w te tande videyo sa. N ap rewè pou yon lòt videyo. Mèsi. Mèsi ankò ke mwen swete ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye w. Pa bliye kite yon kòmantè, paske kòmantè w ap ede nou grandi. Mèsi anpil.